Yes, mezanmi, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Depi nou tande vwa sa, nou konnen ke nou menm nou pa fè videyo pou fè view, ni pou fè moun wè. Men nou fè videyo kote ke nou pale de lajan. Gen bagay ankò, gen bagay, 2021 an, antre tou nèf, tout bagay ki te la yo, yo te deja la, tout sa k ap vini, tout deja la, p ap gen anyen ki ap nouvo nan mond lan ankò. E m panse ke m pa vin salye moun, men sa ki enpòtan pou mwen vin di nou an, m ap di nou l. Ane 2021 an la, pa kite mitan ane a pran w san ou pa gentan kòmanse wè kijan ou pral jere fiti ou, ou pral kòmanse genyen kòb. E mwen menm, mwen gentan bati plan de richès mwen, plan de futur mwen, sou yon bon baz. Pa egzanp, nou konnen gen yon bagay ki rele kriptomonè la ki ap vale tèren la. Si videyo sa bon pou ou, se byen. Si l pa bon pou ou, yon lè m panse l pral regrèt sa m pral di anndan videyo sa. M panse w pral regrèt yon lè. Paske nan 2009, yon grenn bitcoin li t ap vo, li te vann, li pa t menm vann yon dola. Jounen jodi a la, la 40 mil dola, 40 mil epik dola. E moun ki te gen kòb ki te achte yo, se te milyonè yo ki te gen lajan, ki te achte, li pa t menm anyen menm, yo pa t konn poukisa yo t ap achte l. Ebyen jounen an, jounen jodi a la, men kijan bagay yo ye. Byen. E pa okipe moun ki ap di w sa pa bon. Pa okipe moun ki ap di w pa achte bitcoin. E mwen pral montre nou sou ki platfòm pou nou achte bitcoin nou la a, nòmalman. Kwake gen anpil lòt bagay pou mwen pale nou nan videyo a, men sa ki nesesè yo, mwen prale pou mwen montre nou aprè, n a fè yon lòt ti konvèsasyon. Byen. M pral montre nou kijan pou nou enskri sou yon platfòm ki rele Bouda. Bouda se platfòm ki kouvri tout Amerik di Sid la nèt pou moun achte Bitcoin epi pou revann Bitcoin oubyen pou pwokire Bitcoin epi pou echanje Bitcoin. Si w pa gen mwayen pou posede Bitcoin, kisa pou w fè? Mwen menm, pa enkyete w, men fè menm jan avèk mwen. Mwen genyen platfòm ke ki ban m Bitcoin. M pa achte Bitcoin, men mwen genyen platfòm kote ke mwen menm yo ban mwen Bitcoin. Avèk yon ti kraze kòb, mwen rantre ladan l, epi yo menm yo fè mwen posede Bitcoin. E videyo sa a n ap kapab itilize l pou nou kapab refere lòt moun. E m ap kite link kote pou nou enskri nan Bitcoin nan anba videyo a pou nou. M panse ke si ou gade videyo sa a rive jiska lafen, m panse li pral bon pou ou. Dakò? Sa ki nesesè la la, ann nou retounen dèyè pou nou ale nan bagay Bitcoin nan. M pral moutre nou platfòm pou nou kreye Bitcoin nan. Ann ale. N ap tounen, n ap tounen. Nou vin la sou Google Chrome. Sa se lè yon moun gentan voye link lan ba ou, kòm ou menm lè w klike sou link pa m nan, ou p ap bezwen vin fè sa, w ap annik klike sou li, l ap tou voye w kote pou al enskri a. Ou klike la, ou ekri www.bouda.com, kòm pa m nan deja ekri la, m klike sou li. Lè mwen klike sou li, kounye a la, mwen wè li vin ban m sa la konsa. Men ni. Sa a, se logo a. Fòk nou wè sa a konsa. Sa se logo platfòm nan ki rele Bouda. Li se pou Amerik di Sid la senpleman. Moun Brezil, moun Chili. Li fasil pou itilize, epi li vrèman efikas, epi li pa takse moun anpil kòb. Epi ou klike sou li, kote ki di Comprar Bitcoin y Ethereum en Chile Buda. Ou klike sou li. Tout peyi an Amerik di Sid la l kouvri. Kounye a la, se enskri m pral enskri, m ap obliye klike la. Men si m te deja gen yon kont deja, sa m t ap fè, m ap annik vin la. Moun ki deja enskri ladan deja a, w ap annik vin la, ou wè 3 ti ba sa la, ou p ap bezwen vin klike la pou w enskri. W ap annik klike sou 3 ti ba sa yo la, ou klike sou li, epitou l ap ba ou yon kote anba la ki pral menm jan avèk sa, ki pral di w Iniciar sesión. Ok, l ap di w iniciar sesión, epi tou w ap annik klike sou iniciar sesión, l ap annik ba ou kote pou mete email la, epi pou mete modpas la pou rantre sou li. Kòm mwen menm se pa sesyon m pral iniciar, m potko gen yon kont, se enskri m ap enskri, m ap annik klike la pou m kapab enskri. Aprè m ap mete email la, epi m klike la pou mwen enskri. Kounye a la, si ou menm ou deja enskri deja, w ap annik vini, ou klike la pou ou kapab fè enskripsyon, pou ou kapab antre sou platfòm nan. Depi ou klike sou 3 ti ba sa la, w ap wè anba la, l ap vin di w konsa, iniciar sesión. Lè w initial, ou klike sou initial session, li ba w kote pou mete email la, enpi li ba ou kote pou ou mete modpas la pou w antre. Enben, nou menm ann mete yon email pou nou kapab rantre, pou nou kapab fè enskripsyon an. M klike la, m ap mete yon email. Mete yon email. gmail.com. Epi la yo di m empezar, kote yo di m empezar la, kòmanse, m ap klike sou li, empezar. An m wè si Gmail la byen ekri. Dondelson.michel@gmail.com. M klike sou li. Ya. Kounye a la, yo di m konsa ke mete yon modpas. M ap mete yon modpas la. M ap mete. Mete yon modpas. Epi, lè m fin mete l, la yo di m konsa ke pou m aksepte tèm yo avèk kondisyon yo. M klike la. Ya, m wè yo pa di m anyen la, sètadi ke modpas yo bon. Epi m klike la sou crear cuenta. Yes. La a yo di m konsa, pou m konfime anrejistreman m nan. Para confirmar tu registro, revisa tu correo electrónico y sigue el enlace que te enviemos. Y ap voye yon enlace ban mwen, yon link pou m klike sou li pou m kapab al tèmine enskripsyon an. Kounye a la, m prale sou email, m pral gade pou m wè si yo voye mesaj la ban mwen vre. Yes, yo voye mesaj la ban mwen, men ni kounye a la, m vini m klike sou li la. M fè yon klik sou li. Lè m fè klik la sou li, yo, excelente, solo falta confirmación. Yo di m wi, mwen enskri, senpleman konfimasyon m genyen. Kounye a la, yo di m konsa ke pou mwen konfime l, yo di m konsa klike sou link sa a la. Fè yon klik sou link sa a la. Wè? La a, kote nou wè k make este a. M vini m klike sou li. L ap voye m sou paj kote pou m al fè enskripsyon an. Kounye a la a, otomatikman m sou paj sa a la a. Men ni mezanmi. Men ni, la a m gentan sou paj lan, ok? M gentan sou paj lan, enpi la a, li di m konsa ke verifikasyon, sa e bagay kanè bank, sa se konfigirasyon avanse. Sa, m p ap bezwen fè anyen nan bagay bank sa, yo menm y ap fè tout bagay pou mwen. Kounye a la a, sa se kote pou mwen mete foto yo. Men fòmil foto yo di w pou fè, pou mete yo. Foto w ap fè an, se foto kat ou an, kat ou a ki valid la, ki bon an, se li menm w ap mete. Depi ou te gen yon kat, oubyen yon rezidans, oubyen yon kanè, kounye a la, li menm, se sou li ou fè nimewo kont bank ou, se sou non w li ye, se li menm w ap mete la. Pou w mete li, w ap klike, w ap vini la, yo di w seleccionar archivo. Ou klike la, kounye a l ap ba w kote pou al fè foto kat elektoral la. Oubyen, si w te genyen l sou telefòn ou, w ap annik al nan archivo, ou pran l, ou chwazi l, epi tou ou mete l, ou mete l. Epi la a, sa e foto devan w ap mete, la a se pou mete foto dèyè a. Ou annik vini la a, seleccionar archivo, kounye a la a, ou vini ou klike sou li, ou pran l menm jan. Premye a, w ap mete foto sa, dezyèm nan, w ap mete foto sa, jan w wè yo ye la. Depi w klike sou li, se konsa l ap voye w sou galeri telefòn ou an. Lè l voye w sou galeri telefòn ou an, epi ou menm, w ap annik klike sou foto w ap pran an. Lè w fin, si w pa t gen foto a, w ap annik pran foto a, ou mete l yon kote, w annik fè foto a. Ou fè foto a, epi tou y ap di w seleccionar, ou annik seleksyone l, epi tou lè w vini la, ou di konsa ke enviar, ou anvwaye l. Kounye a la, lè nou fin fè sa, nou fin voye foto a, kounye a la, yo mande w ke pou mete non w. Pou mete non w la, menm non w te kreye a, ou mete l, menm non k sou paspò w lan, se li menm pou mete. E pa sou paspò w non, sou kat ou a. Donk sou kanè bank ou, tout bagay sa e li pou mete. Yo di w mete sinyati w, ou mete l, epi yo di w mete peyi kote w fè dokiman an, peyi kote w gen papye a, ou mete l. Yo di w konsa tip de dokiman, tip de dokiman. Kounye a la, ou menm w ap premye, w ap annik pran premye a, y ap di w tip de dokiman, w ap di documento de identificación. Ok? Documento de identificación. Kounye a la, yo di w konsa ke nimewo dokiman, w ap mete nimewo a la, yo mande w nasyonalite w, w ap mete Ayiti, e konsa m wè yo mete l. La yo mande w ki jou w te fèt, w ap annik di 25, mwa, w ap annik di dizyèm mwa, ane, w ap annik di 1920. Bon, mwen k mete l konsa wi, men ane w te fèt la, sa k sou pyès ou a w ap mete wi. Epi yo di w konsa peyi rezidans, peyi kote w ap viv la, w ap annik met chwazi l. Epi yo di w konsa ciudad de residencia, vil kote w ap viv la. Epi yo di w barrio kote w ap viv la, oubyen rejyon kote w ap viv la, w ap mete l. Epi tou yo di w dirección de residencia, w ap bay nimewo ri k devan lakay ou avèk nimewo kay la. Epi tou yo mande w nimewo telefòn ou, ou mete nimewo telefòn ou. Yo mande w pwofesyon w, w ap annik chwazi youn nan pwofesyon yo, ou pa bezwen konnen. Epi la a, yo poze w yon kesyon, yo di w konsa ke èske ou te genyen moun ki te nan politik, oubyen èske w te konn patisipe nan politik. W ap annik vin sou no a, ou klike sou li, ou di no. Ou pa konn bagay konsa, ou pa konn nan bagay politik. Epi la yo di w konsa ke konfime, èske ou dakò pou konfime enskripsyon ou sot fè a? W ap annik vini ou klike sou ti kazye sa, ou di konfime. Fini ou fin fè, ou fin klike sou li, kounye a la, w ap annik vin la, ou fè solicitar. Ok? Ou fè solicitar revisión de datos. Kounye a la, aprè 5 minit konsa, oubyen yon 10 minit ou kèlke minit, w ap wè yo voye yon mesaj ba ou, y ap di w konsa ke dja, yo revize dokiman w yo, tout bagay ou bon, ou kapab fè enskripsyon, oubyen ou kapab rantre, oubyen ou kapab rantre ladan l, oubyen ou kapab fè acha. Ou kapab achte Bitcoin e ou kapab revann Bitcoin. Byen. Se sa l gen ladan pou nou fè enskripsyon an sou platfòm sa ki rele Bouda, mezanmi. E talè m pral fè yon seri de ti eksperyans avè nou pou m montre nou kisa Bitcoin nan ye, ki evolisyon, kijan w achte a, kijan w retire kòb lan, kijan w voye l sou kanè bank ou, kijan w retounen retire l ankò, tout bagay sa yo m pral montre nou kijan Bitcoin nan se yon bagay ki fasil mezanmi. Se menm jan lè w al achte yon bagay pou revann, bon l pi fasil tou, pa imel sou telefòn ou, kouche lakay ou, fè tout bagay ou. Epi pa bliye, si ou pa gen mwayen pou posede Bitcoin, mwen menm mwen di w konsa ke ane 2021 an se yon ane de pwosperite li ye, ou menm tou sezi opòtinite sa a. Mete nan tèt ou ke apati de, pran 2000, pran janvye sa a la 2021 pou rive mwa desanm, ou ta sipoze mete yon bilan menm pou pi piti 50 a 60 mil dola fò ou gentan fè. Wi. Depi ou vle, m ap kenbe men w, m ap fè w fè l. Wi, pase mwen menm m gen gran rèv e m ladan, m nan anpil platfòm, m deside pou m gen plis ke 20 biznis online ki ap ban m kòb. Si pa egzanp la m konnen m fè 2000 dola nan chak, m fè 2000 dola, m fè 2000, yon moman m kapab. Men ou menm, imajine w pou konnen kisa w ap fè, zanmi m. Byen. E, kounye a la pou m al montre nou, kòm m p ap tèmine enskripsyon sa a, m pa pral tèmine l paske m pa bezwen l, m ap tounen dèyè, se montre m te bezwen montre nou kijan pou nou enskri a. Ou annik vin la a, ou klike sou sa premye, ou sa e fòmil foto sa w ap fè a, ou vini ou di seleccionar archivo, si w gen foto a ou pran sou galeri telefòn ou an, si w pa genyen l w ap annik tou fè foto a otomatikman, epi tou w ap annik moute anlè a ou fè seleccionar. Ou seleksyone l, enpi aprè lè l vin la, w ap annik di konsa enviar. Oubyen seleksyone ankò, ou fè l. Enpi anba la, w ap fè menm jan. Yon foto devan, yon bò foto devan, yon bò foto dèyè. Jan nou wè l la. Enpi, sa yo ban nou anba la yo, mwen di nou, premye a w ap mete non w, dezyèm nan w ap mete sinyati w, twazyèm nan w ap mete peyi kote w fè papye a. Sa a, twazyèm nan, w ap mete tip de dokiman, w ap di documento de identificación nacional, se li w ap pran, documento nan sa a, tip de dokiman, w ap di documento de identificación nacional. Dakò? Sètadi se nimewo 4 wa. Enpi yo di w nimewo dokiman, w ap mete nimewo l la. Enpi, yo di w konsa ke nasyonalite w, w ap mete nasyonalite w, Ayiti, Ayisyen. Yo di w jou w te fèt la, mwa w te fèt, ane w te fèt, w ap chwazi yo, sa k sou papye w la. Enpi tou yo di w peyi ou rezide a, w ap di, w ap chwazi peyi a. Enpi tou yo di w vil ou rezide a, barrio a oubyen rejyon kote w viv la. Lè yo pale w de vil la, pa egzanp la ou gen dwa di ensi, Brezil, ou kapab di São Paulo, Epi si ou di ou bay rejyon an, rejyon an ou di konsa Iquique, pa egzanp, ou bay, m di wi mwen. Epi yo di w konsa ke direksyon, direksyon ou di konsa, Calle Primera, número 25, 25. Epi tou yo di w konsa telefòn ou, mete nimewo telefòn ou, epi la yo mande w pwofesyon, ou chwazi youn ladan yo, epi anba la yo mande w èske w te nan politik, ou vin la ou di non. Ou pa di wi non, ou di non. Si w di wi, yo p ap dakò. Yo p ap aksepte w. Y ap rechasa w. Epi la ou vini la, ou klike sou sa, ou konfime l, epi ou desann anba la, ou fè solicitar de revisión datos. Kounye a la konsa, voye yon email ba ou, epi konsa, w ap annik antre sou li, oubyen nenpòt lè w desann w al sou Google, ou ekri l www.buda.com, epi konsa y ap ba w kote pou mete email ou an, ou mete modpas ou, ou antre sou platfòm nan, w al fè lajan. Mezanmi, Bitcoin se pa yon bagay ki gen jwèt, ki gen jwèt ladan. M pral montre nou, m pral montre nou kont mwen, m pral montre nou tout bagay, tout bagay ladan. Se pa yon bagay ki gen, se pa yon bagay ki jwèt li ye. La m gentan montre nou kijan pou nou fè enskripsyon an. Pa gen jwèt la ankò mezanmi. Pa gen jwèt, se degaje nou, mete granmoun sou nou mezanmi, mete granmoun sou nou. Pou nou ale, pou nou fè lajan mezanmi, pou nou fè lajan. Pa gen jwèt la ankò, pa gen jwèt. Gen moun ki pran l pou bagay jwèt, ki panse ke se yon ti jwèt, se blag, se sesi, se laba, men m panse ke yon jou, yon jou nou ap wè enpòtans bagay sa ki rele kripto monè a. Yon lè ke nou ap wè enpòtans li mezanmi. E, se sa. E, gon yon lòt bagay ankò la a m te vle di nou. Èske nou konnen, èske nou te konnen ke gen yon 3 rejyon la isi la nan Chili la, e, se yon pakèt gran nèg ki viv ladan yo, men tout gran nèg sa yo, se nan kripto monè yo envesti kòb yo. Gen yon zòn ki rele Ñuñoa, gen yon zòn ki rele Providencia, gen yon zòn ki rele, ok, gen yon zòn ki rele Las Condes. Zòn sa yo, se yon pakèt boujwa ki rete ladan yo, yo menm, yo envesti kòb yo nan kripto monè. Èske nou te konnen leta Chili, leta peyi Chili, li envesti anpil nan kripto monè? Non, nou pa t konnen bagay konsa. Ebyen zanmi m, ou menm jounen jodi a la, pa okipe moun ki ap di w konsa ke ki bagay lajan elektwonik sa, pou m achte yon bagay, ou pou m pa wè l enpi pou m kapab tounen repase, rechanje l pou yo ban m lajan pou li. Wi, li kapab. Sa se sou kont lan nou ye la. E, m ta pral moute sou kont pa m nan, men sa a pa dekonekte, yo pa vle kite m moute sou li, pou m klike sou billetera. M gade pou m wè, paske enskripsyon an te gentan fèt. Men billetera, yo di w konsa ke, e konsa w ap wè l. Wè la, yo di w konsa ke ou genyen 0 nan saldo di kont ou. Lò, sa vle di ke sa a se tout kòb ou genyen an jeneral w ap jwenn li la a. Pa egzanp la, ou wè la a, sa se kòb ou genyen an peso chilyen, oubyen an reyayis, oubyen an m pa konnen, lajan bolivar, nenpòt lajan, w ap jwenn li la. Sa se kòb ou genyen, sa se bitcoin ou genyen, w ap wè yo anlè a la, w ap wè l an bitcoin, anba w ap wè li an dola. Y ap tou chanje l pou ou. Yo montre w si e dola ou vle, men kijan l ap ye. Si e bitcoin, men kijan l ap ye. Si e bitcoin cash, men kijan l ap ye. Si e dola, men kijan. Oubyen si e peso, oubyen si e Ethereum, men kijan l ap ye, men kijan. Se kòb ou genyen la yo, w ap wè tout global, yo ap globalize tout la. E konsa y ap reprezante, mezanmi. Billetera, tout sa w ap fè, men kijan w ap vin sou li, se la w ap vin sou li. W ap annik moute la, sou ti bagay sa la, sou ti logo a la, ou fè yon klik sou li. L ap ouvri paj la ba w. Kounye a la, men kijan w ap fè pou w pran, pou w mete kòb sou li. Ok, pou w mete kòb. W ap annik vin la kote ki make abonar. Abonar, ou klike sou abonar. Lè w klike sou abonar, enpi w ap annik vin la. Ou vin la, l ap di w konsa chwazi ki monnen ou vle mete a. Kounye a ou klike sou li. Pa egzanp la, si e Chili, m di peso chileno. Si e Brezil, m di reais brasileiro. Ok? Kounye a la, m vin la, m klike sou li. Otomatikman, m fè yon klik peso chileno. Kounye a la, se konsa, ou wè ke yo ouvri paj sa ban mwen, yo di m konsa ke transfè bankè m ap fè. Kounye a la, se pa labank m ap voye kòb la. Kounye a la, yo di m konsa ke mete konbyen kòb mwen vle voye a. Men, yo di m konsa, asire m ke sou kanè bank m ap retire kòb la, ke se non m ki sou li. Yo pa aksepte ke madanm ap pran kòb sou kanè mari. Mari ap pran kòb sou kanè madanm pou vin fè biznis online. Non, se pwòp kanè pa w. Moun pa ka vòlè bagay moun pou fè l. Yo p ap aksepte. Fòk se non ou te mete sou platfòm sa yo ki sou kanè a. Epi, la a, yo di w konsa, asire w ke kanè a, nimewo a ki sou kanè a avèk non w ke se pou ou yo ye vre. Epi yo di w mete konbyen kòb. Pa egzanp la, si ou vin la, ou mete, m ta mete 10 000 peso. 10 000 peso. Otomatikman, m mete 10 000 peso, kounye a la a, kòm m poko mete oken pyès, yo pa gen nimewo m, ou wè yo ban m la a wouj. Men otomatikman m mete kantite kòb la, ou t ap wè ke yo t ap voye yon nimewo ban mwen la pou m depoze kòb la pou yo. Nimewo kont yo, y ap voye ba ou pou w depoze kòb la pou yo, pou w fè transfè a. Ou pa ka al depoze l lòt kote non, se ou menm ki pou fè transfè a dirèkteman sou telefòn ou. Kote w kouche lakay ou a, kote w chita, w ap annik fè transferencia, ou transfere kòb la, enpi y ap voye nimewo rout yo, yo voye email yo, yo voye non yo, yo voye tout bagay, tout adrès nèt, enpi ou menm pou w depoze kòb la sou yo. Fini ou fin fè, ou fin mete kantite kòb w ap mete a la, w ap gade anba la, w ap wè yo ap ba ou nimewo adrès pou w depoze kòb la. Enpi tou, w ap sòti, w ap peze mitan la, w ap sòti, ou vin la, ou peze mitan la, ou vin la, w annik peze mitan la, peze ou peze mitan la, kounye a la w ale sou bank ou an. W ale sou bank ou an, kòm mwen m pa m nan deja sou telefòn mwen, klike m klike sou li, kounye a la m pral fè transferencia, m pral transfere kòb la ba yo. Se sa. Sa m pa kwè sa twò difisil. Enpi, lè pou w retire kòb, men kijan w ap retire kòb. M vin la, m fè retirar. Retirar. Sa se pou nou retire kòb. Oubyen pou nou voye bay moun. Kounye a la, ou vin la, ou fè yon klik la. Klike ou klike la, yo di w ki kòb w ap retire. Si e kòb ou genyen sou kont ou an w ap retire, w ap voye sou kont bankè w la, w ap vini la, ou fè yon klik sou peso chileno. Kounye a la, y ap annik ba w adrès ou a, yo di w konsa, a, e nimewo kont sa nou genyen pou ou wi, se sou li n ap voye kòb la. Y ap mande w konbyen kòb w ap voye, w ap di men konbyen kòb, enpi y ap voye l ba ou. Enpi si e bitcoin w ap voye, w ap annik vin la, ou klike BTC Bitcoin. Kounye a la, otomatikman ou klike sou li, kounye a la, y ap mande w pou w ekri direksyon Bitcoin w ap voye kòb la, w ap voye kòb la bay la. La a w ap ekri l la. Direksyon Bitcoin nan, e la lè w ap peye sou pou yon bagay, kounye a la, si ou gen kòb pou yon moun, oubyen ou gen yon bagay w ap peye, kounye a la ou bezwen retire kòb ou genyen sou sa a pou voye bay moun nan, w ap pran adrès email moun nan voye ba w la, w ap annik vini w kole l la. Kole w kole l la, kounye a la w ap wè sa a vin an vè, vini l vin an vè, l ap di w solicitar retiro. Fè w fè solicitar retiro, kounye a la l pral ba w yon lòt bagay ankò pou w aksepte, l ap mande w nimewo, l ap mande w kòd sekrè w la, w ap tounen mete kòd sekrè, kòd kont Bitcoin sa a ankò, fini ou fin mete l, li ap mande w pou al konfime l, pou èske w aksepte, ou di wi, epi l ap di w l ap voye yon email ba ou pou w aksepte pou yo voye kòb la. Kounye a, l ap annik, ou annik al sou email, ou aksepte l, epi se konsa kòb la al jwenn moun nan an Bitcoin. Trè fasil, anyen pa difisil la. Ann tounen dèyè ankò, gen lòt ti bagay pou m montre nou sou li. Lòske ou bezwen fè acha, kounye a la, lè ou fè abonar, yon lòt bagay, èske m te di nou sa? Wi, m te di nou, ou fè abonar, sa se pou retire peso chileno, sa se pou retire kòb la sou kont bankè w la, pou voye l sou sa a. Lè w voye l sou li, men ki kote kòb la pral tonbe, m pral montre nou ki kote kòb la pral tonbe. Kounye a la, kòb la, li pral tonbe sou, an m montre nou kote l pral tonbe a. Kòb lan, li pral otomatikman ou voye kòb lan, kòb lan ap tonbe la a, l pa an bitcoin. Depi w nèk voye kòb la an peso chileno, l ap rete la a. Ok, w ap wè kòb la la avèk la a. Men la a an bitcoin, ou poko ap wè l an bitcoin. Kounye a la pou mete l an bitcoin, si bitcoin nan, pa egzanp la, si kòb la la a, bitcoin nan moute. Ou pa fè kòb non sou li, menm valè l te ye a, e menm valè a l ap rete. Men depi ou gentan achte bitcoin avè l, bitcoin nan monte, ou fè garanti sou li. Byen. Kounye a la, n ap tounen dèyè pou m montre nou kijan ou fè acha bitcoin nan avèk kòb ou genyen. Lè w fin transfere kòb la, ou klike la a, kote ki di compra vender. Compra vender. Diventar. Kounye a la, ou vin la. Epi, ou di konsa, achat. W ap achte, w ap achte, achte ou di w ap achte a, si e pa t Bitcoin ou te vle achte, ou t ap annik klike la, ou chwazi sa w vle achte a. Kòm se Bitcoin n ap achte, nou tou kite l la. Epi yo di w konsa ke se transfè bankè. Èske se transfè bankè w ap fè? Oubyen, sa k fè ou wè yo pa di w konsa si e sou kòb ou gen sou kont ou an, paske ou poko gen kòb sou li ou menm la. Kounye a la, w ap annik vin la, ou mete kantite kòb, ou mete kantite kòb la la. Chak lè w ap mete l, w ap wè l ap vin parèt anba la an Bitcoin. W ap mete l la an peso oubyen an dola oubyen an goud, w ap wè l ap vin tradui la an Bitcoin. Kounye a la, w annik vin la, ou mete kòb la. Si e pou 20 dola Bitcoin w ap achte, w annik vin la, ou mete 20 dola. Kounye a, menm moman ou mete 20 dola, epi ou wè li vin la 00000.05 Bitcoin. Kounye a la, yo di w konsa men konbyen Bitcoin l ap ye, epi tou vin la, ou fè crear una compra programada. Kounye a, w annik vini, ou klike sou li, epi tou anba la, l ap di w konsa, comprar. Ou annik klike sou comprar, epi tou l ap di w verifye, aksepte comprar la oubyen verifye l, w ap annik klike sou li, epi tou se konsa ou wè yo di w konsa ke tann kèlke minit w ap wè Bitcoin an monte sou kont Bitcoin ou. Ou kapab peye ansanm avèk li. Byen. E apre sa, e pou nou retire, e pou nou jwenn link Bitcoin nou an, si pou nou voye Bitcoin bay yon moun. E si pou nou voye l bay yon moun, pou moun nan voye Bitcoin ban nou. Sa enpòtan ankò. Kounye a la, lè ou bezwen pran link Bitcoin ou an, pou voye l ba moun, pou moun voye Bitcoin ba ou, ou annik vini la, ou di seleksyone, selecciona moneda. Kounye a la, ou vin la, ou klike BTC, Bitcoin. Bitcoin, klike sou li la. Kounye a la, y ap annik, y ap di w konsa, generar ahora BTC depósito, este abono demora, ok, BTC, depositar y confirmar. Para realizar un abono primero debería generar una dirección de Bitcoin. Yo di ou dwe gen yon jeneral, ou dwe gen yon kont Bitcoin pou kapab voye l bay pou moun voye kòb. Kounye a, la yo di m konsa generar ahora. Ban m klike sou li m wè. Yo di m non, m pa kapab. Gen ta sanble ke se paske m poko mete kòb la sou li a. Yo pa dakò, men otomatikman ou mete l la a, ou ta mete l la a, ou t ap wè ke yo t ap ba w yon ekriti la, yo t ap di w konsa ke, èske ou konnen ou responsab pou nenpòt lè ou voye adrès Bitcoin sa bay yon moun, pou moun voye kòb sou li ba ou, ou konnen ke si ou mal kopye l ou voye l bay, yo pa responsab. Si Bitcoin nan pa vini, ke se ou menm avèk moun nan ki responsab. Oubyen y ap di w konsa ke èske ou konnen ke si ou pran yon kòb sou Bitcoin sa ou voye bay yon moun, si ou mal kopye l, ou voye l bay moun nan, moun nan pa jwenn Bitcoin nan, y ap di w yo pa responsab. E sa y ap di w, epi w ap annik di wi, m aksepte, epi otomatikman w ap wè l vin parèt anba la, w ap wè kote yo ba w adrès Bitcoin an, w ap wè yo di w copiar, kounye a la w ap annik klike sou li, ou kopye l, ou voye l bay moun nan. Oubyen w ap wè kote yo ba w kote pou fè eskane, eskane bagay la pou voye, pou si moun nan e pre w li ye, l ap ba w yon ti kòb an Bitcoin. Mwen kounye a m pa pran kòb nan men moun, kòb likid. Depi moun gen kòb pou mwen, se an Bitcoin pou peye m li. M pa sèvi ak kòb monnen, ni kòb labank. M pa sèvi a sa yo. Kounye a la ou tounen dèyè. Kounye a, tounen ou tounen dèyè la, la nou gentan byen lwen la wi. Pou jwenn link sa a pou voye bay moun pou moun enskri, kounye a la, sou platfòm sa a. Kounye a la w ap annik vin la, ou klike sou sa la, ou klike sou sa la, epi tou li ap voye w, li ap ba w yon mesaj ki ap di w konsa ke èske w konnen chak fwa ou enskri yon moun sou platfòm nan, depi moun nan achte, depi moun achte, depi moun achte Bitcoin, ou konnen yo ap ba w 20% sou li. W ap di wi, w aksepte, epi otomatikman w ap gade pi ba, w ap wè kote yo ba ou, w ap wè kote yo ba ou link lan, y ap di w kopye, premye, nan premye a l ap ye, w ap annik klike premye a, ou voye l bay moun, epi tou se konsa moun nan ap kapab enskri sou platfòm Bitcoin sa, pou li kapab vin achte Bitcoin. Si w bezwen dekonekte, w ap annik vin la, ou klike sou cerrar sesión, ou klike sou li. Epi, mi empresa, nou kapab, sa e pou verifye enfòmasyon w yo, mis órdenes, sa se òd ou genyen yo, ki kantite tranzaksyon w fè. Sa se Vista Trader. Sa se pou ou gade enfòmasyon trade yo, kijan pou trade. Sa se moun ki fò nan trade, men ou menm si w poko konn trade, bon, pa grav. Se konsa bagay yo, yo fonksyone mezanmi. Anyen pa difisil sou platfòm sa yo ditou ditou, anyen pa difisil. M montre nou kijan pou nou antre sou kont nou an, mwen montre nou kijan pou nou enskri, mwen montre nou kijan pou nou achte Bitcoin, mwen montre nou kijan pou nou voye Bitcoin, kijan pou nou retire Bitcoin, kijan pou nou chanje Bitcoin. Si se Bitcoin w ap chanje, pa egzanp la, ann ale la, m klike sou retirar. Si w gen kòb sou kont ou an la, ou bezwen retire l, voye l labank, kisa w ap fè? W ap annik vin la, ou klike sou sa la. Kounya la, w ap klike sou pesos, kòm si e Chili, w ap di peso chileno, si e lòt kote, nan lòt peyi yo, w ap di lajan kote w ye a. Pa egzanp la, ou kapab di reais brasileiro oubyen nenpòt lajan. Kounya la, fin ou fin klike sou li, se konsa li ap ba ou nimewo kont ou an la a ki te deja la. L ap di w konsa ke se sou nimewo kont bankè sa a wi n ap depoze kòb la sou ou. Pou w ap di wi, epi y ap di w ki kantite kòb w ap retire sou kont Bitcoin ou an pou voye an dola. Kounya la w ap di si ou te gen 2000 dola an Bitcoin, ou di konsa, a, ban m retire 1500 dola. Kounya la, y ap annik voye yon email ba ou, y ap pou annik aksepte l, pou annik aksepte pou transfè a fèt. Epi se konsa kòb ou ap depoze sou kont ou san pwoblèm. Se konsa bagay lajan yo fonksyone mezanmi. Anyen pa difisil. Kounya la, tout bagay fasil. M kapab di w sa a, se menm jan ansanm avèk yon kont bank. Bon, l pi bon toujou. Non sèlman li asosye ansanm avèk kont bank ou an, ou kapab fè transfè lè w vle, ou voye Bitcoin lè w vle, ou voye ETH jan w vle, ou voye Bitcoin Cash jan w vle, ou voye Litecoin jan w vle. Tout bagay oke mezanmi. Pa gen jwèt nan bagay yo, moun pa mete lajan labank mezanmi, pa al sere lajan nou labank. Imajine w, ann pran egzanp, pou mwa out septanm lan, grenn bitcoin t ap vo 11 000 dola. Jounen jodi a la grenn bitcoin nan 40 000 dola. Imajine w si yon moun te genyen kòb ou t achte yon grenn bitcoin, ou wè konbyen kòb ou t ap gentan fè sou li? Èske w wè konbyen kòb ou t ap gentan fè sou li? Si ou te gen 11 000 dola ameriken ou te mete l labank, konbyen kòb y ap ba w sou li la pandan 6 mwa sa a? Anyen. Men si ou te pran l ou t achte yon grenn bitcoin avè l, ou wè ki valè kòb ou t ap fè? De 11 000 li gentan pase a 40 000. Èske nou wè? Sa a, m kapab di w se yon biznis, ou pa al achte bagay pou al revann nan solèy. Ou pa boule, ou pa pran fredi, ou pa pran solèy. Tou senpleman, ou annik achte bitcoin nan, ou kite l sou wallet bitcoin ou an la. Demen maten, si w leve, ou tande yo di w bitcoin nan monte, y ap gentan voye yon mesaj ba w, men pri bitcoin nan. Kounye a la, ou menm si w vle revann li, oubyen ou vann, ou fè benefis la, ou vann li, oubyen si w vle kite l pou l fè pi fò toujou, ou kite l. Trè senp mezanmi. Bagay yo pa gen jwèt ladan. Si ou menm ou bezwen posede bitcoin menm jan ansanm avèk mwen, menm jan m ap fè l la. Men rezilta. M gen konsèy sa pou nou. Men sa w ap fè. Mwen genyen anpil platfòm la, mwen ladan yo, ke ki ap jenere m bitcoin. Pa egzanp, gen platfòm denvestisman, gen platfòm marketing. Pa egzanp la, ann pran egzanp gen moun ki konn ap mande m ke èske mwen pa toujou nan Quad One. Wi mwen toujou nan Quad One. Men, se pa yon sèl biznis pou mwen genyen. Fòk mwen genyen ozanviwon 20 a, kenenpòt menm 50 biznis ki ap rantre m kòb. Kounye a la, lòske mwen menm mwen m nan Quad One, epi kounye a la m panse ke nou wè sa yo la, epi m ka desann. Se sa. Lòske mwen menm mwen nan Quad One, Quad One li menm, pa bliye li pa yon platfòm, li pa yon platfòm denvestisman. Ou pa al envesti kòb nan Quad One. Ou ale ou achte yon pak de fòmasyon, ou fè kòmsi etidye w ap etidye, kounye a la ou menm ou ale ou al fè kòb. Kijan ou fè kòb? Ou ale ou al envite moun, ou fè maketing, ou pale moun de biznis lan depi yo rantre, chak fwa yo rantre yo ba w yon komisyon. Ki komisyon yo ba w? Yo peye w dividend chak 3 mwa, epi yo peye w kòb residual income. Epi lè w fin fè anpil residual income, ou fin gen anpil moun ki antre nan ekip la, gen yon nivo ou rive ou pa bezwen fè anyen ankò ditou, y ap peye w chak 15 nan mwa a. Se konsa li ye. Men li menm se pa yon kòb ou envesti ke ou konnen ke men konbyen y ap ba w chak jou, ni men konbyen y ap ba w chak mwa. Ok, men nan lòt platfòm sa yo mwen ye la a mwen menm, ke chak jou Genyen la ki ap bay jiska 75 dola chak jou ou fè, sa depan de kantite kòb ou envesti. Sa e konpayi envestisman li ye. Pou pi piti, ou kapab kòmanse avèk 25 dola. Si w kòmanse avèk 25 dola, m ba w garanti sa, l ap, 25 dola sa, l ap miltipliye pa 3. Ou mi rantre avèk 100 dola, 100 dola l ap miltipliye pa 3 sou 4 mwa, se kontra li ye. Menm 4 mwa sa, men ki avantaj li genyen ladan l, ou antre, ou fè yon, ou pran yon kontra pou 4 mwa. Si w pran yon pake 100 dola ameriken, ou pran yon pake 100 dola, nan pake 100 dola sa, kounye a la, si ou menm ou gen yon ti fanmi ou ta bezwen mete ladan l tou, kounye a la, yo ap di w konsa ke yo pral, y ap ba w kòb pou pwen, paske ou antre moun sa yo. Kounye a, lè moun sa yo, yo vin antre la, yo vin antre, kounye a la, depi ou tande 3 mwa, kòb yo di w ap fè a, si ou te envesti 3, ou te envesti 100 dola, yo di w konsa ke sou 3 mwa, w ap fè 300 dola. E sou 4 mwa, w ap fè 300 dola. Sou 4 mwa sa, ou gentan fè 400, 300 dola, yo gentan voye yon mesaj ba w, sou, menm sou back office ou a, yo di w konsa ke dja kontra w fini, kantite kòb yo te di w ap fè a, li fini. Èske w ap renouvle? Èske w ap pran yon lòt kontra? Ou di wi. Yo di w ki kontra w ap pran. Menm 300 dola sa, ou tounen pran l, ou tounen pran yon kontra 300 dola. Kounye a 300 dola sa, sou 4 mwa ankò, l ap tounen ba w, l ap ba w 900 dola. Kounye a nan 900 dola sa, si moun ap antre, ou gen dwa fè 900 dola sa nan yon mwa, si moun antre nan ekip la. Kounye a la, kòb sa yo, ou pa pran l, ou pa manje l, ou pa achte bèl telefòn, ou pa fè moun wè, ou pa al achte bèl bijou, ou pa al achte motosiklèt, ou pran l ou tounen envesti l ladan ankò. Si w achte, kounye a la ou achte yon pake 2000 dola. 2000 dola ap vin ba w 6000 dola. Kounye a 6000 dola sa, ou gen dwa pran l ou achte bitcoin, ou mete l la, bitcoin nan moute pim! Li moute, li fè doub, ou fè 12.000 dola. Kounye a la, ou tounen pran kòb sa, ou tounen achte yon pake ki vo 3000 dola. Nan pake 3000 dola sa a, oubyen nan plan 3000 dola sa a ou fè a, kounye a la, ou konnen ke w ap fè 9000 dola. Kounye a la, 9000 dola sa a, ou tounen pran l, ou tounen envesti l, ou tounen pran 3 pake ankò. Nan 3 pake sa a, ou pran, ou konnen chak ap tounen ba w 9000 dola ankò. Kounye a, ou pran kòb sa a, ou pran l, ou retire l, ou sere l la an bitcoin. Ou pran pòz ou pa grangou sou li. Kounye a la nan 1 an ankò, ou tande bitcoin an monte 50.000 dola. Kounye a la, yon moman la ou tande ou wo. E konsa bagay yo fèt la. Pou nou bati plan, fò nou pa egare. Epi mwen menm, m pa nan yon sèl biznis, mwen nan plizyè biznis. Sètadi ke lè yon moun an rantre, lè yon moun ale, li nan plizyè biznis, kounye a la, moun sa li menm, li fasil pou l reyisi. Kòm imajine w, kòm mwen menm ki ap envesti nan tout biznis sa yo, mwen genyen plizyè ke mwen ladan yo. Kounye a la, plis ke mwen menm mwen genyen plizyè ke mwen ladan yo, m ap rantre kòb ki ap soti plizyè kote. Se sa, m ap rantre kòb ki ap soti plizyè kote. Men ou menm, ou chita la, ou pa vle rantre, ou pè pou pa pèdi, ou pè oubyen ou te patisipe nan youn, e sa k fè ke videyo sa a mwen fè l. M p ap envite zanmi m nan biznis. M p ap fòse zanmi m pou yo antre nan biznis. Men, si m voye videyo sa a ba ou, si ou gade l, ou wè l, ou wè l enteresan, ou tande sa ki di ladan yo, ou wè ou ta renmen konnen yo, ou ta renmen antre ladan l, ou kapab mande m plis enfòmasyon, m ba w plis enfòmasyon kijan yo ye. Paske, m konnen ke gen yon lè, petèt, li kapab enpòtan pou ou. Oubyen gen yon lè, li pral enpòtan pou ou, zanmi m. Gen yon lè, li pral enpòtan pou ou. Paske, lè w ap byen gade byen pou wè, tout milyadè yo, kijan yo vin milyadè, nan kisa yo milyadè, nan kisa yo envesti kòb yo, yo menm yo pa al achte diri pou yo revann, yo pa al achte tenis pou yo revann non. Ni yo pa al travay avèk moun. Yo pran lajan yo, yo envesti l nan kriptomonè. Yo envesti l nan kriptomonè. Kounye a la, lè w tande moun achte kriptomonè a, e kòmsi moun achte l, li bliye l la, men l toujou sonje modpas li avèk username li, oubyen avèk email li an. Kounye a la, otomatikman, li tande bitcoin nan, si pa egzanp la moun nan te achte 2 grenn bitcoin, 2 grenn bitcoin nan, si yo te vo 60.000 dola. Kounye a, otomatikman, li tande chak grenn bitcoin vo 100.000 dola. Kounye a, li gentan fè 300.000 dola cash. Se konsa platfòm nan, biznis sa yo fèt, ou pa sòti nan solèy. Mwen byen eksplike nou, gen plizyè biznis, gen biznis marketing, gen biznis envestisman. Biznis marketing nan, pa egzanp, Crowd One, se yon platfòm marketing li ye, se marketing pou fè kòb. Pou moun pa konfonn li, pou moun pa konfonn li. Ou gen dwa nan kòdonn ou menm ou vin ladan. Si ou pa vle vin ladan, se afè, se afè k te gade w. Men si se zanmi m ou ye zanmi m, vini ladan l. Si ou pa menm genyen 50 dola, 100 dola pou kòmanse, ou kapab kòmanse avèk 50 dola oubyen kòmanse avèk 25 dola. 25 dola, si ou pran yon pake 25 dola, l ap vini w 75 dola sou 4 mwa, si ou pa mete moun. Men si ou mete moun, ou gen dwa fè kòb sa a nan yon mwa, oubyen nan 22 jou, oubyen kèlkonk. Depi ou gentan fin fè l, yo di w kon kantite kòb ou t ap fè a, l gentan fini wi. Èske w ap renouvle ankò? Ou di wi m ap renouvle. Ou pran menm kòb sa a, ou renouvle l ankò. Se konsa kòb lan l ap bati richès pou ou. Lajan an ap fè lajan pou ou. Konsa, gen lòt ankò, mwen menm m kapab envesti w la, montre w yo, m kapab mete w ladan yo. Men, se si ou vle, si ou wè ke sa enterese w. Mwen menm, m p ap okipe pyès moun, ni m p ap fòse pyès moun, ni moun k ap fè kripi a, ni moun ki santi yo alèz nan travay kote yo ye a. Pa egzanp, m konnen ke gen anpil moun, jenn fi, jenn gason, ki ap travay Brezil, ki ap travay Chili, ki ap travay Repiblik Dominikèn, bon, pou m pa site lòt, m pran peyi sa yo ase ki an Giyàn fransèz, yo di w yo nan ti travay, yo di yo santi yo byen nan travay la. Tandike, w ap travay, pou kisa w ap travay? W ap travay pou fè lajan. Tandike ou pa janm ka fè lajan. Lajan w fè a, l pa ka satisfè bezwen w vre. Men, m ba w garanti, si w antre nan biznis sa, sou 6 mwa, nan platfòm sa yo m ap di w la la, e sa k fè ke premye bagay, mwen menm m vle pou tout zanmi m yo kreye yon kont Bitcoin. Kreye yon kont Bitcoin. M montre moun nou kijan pou nou kreye l la. Epi si ou pa Brezil, ou pa Chili, ou pa an Amerik di Sid la, ou pa an Ajantin, ou pa Bolivi, ou pa Pewou, ou pa Colombia, ou kapab di m ki kote ou ye, si ou bezwen yon bon sit pou kreye yon kont Bitcoin, pase ou konnen ke, pa egzanp la, platfòm sa ki rele Bouda, ou pa ka rive Ozetazini pou fè transfè, pou retire kòb la sou Bitcoin pou voye sou kont ou an. Ou pa ka Ayiti ni Sendomeng pou fè l, ou pa ka an Giyàn fransèz pou fè l, non. Paske se pou Amerik di Sid li ye. Men, nenpòt peyi sa yo, ou kapab retire Bitcoin sou li, ou voye sou yo. Ou kapab retire Bitcoin sou yo, ou voye sou li. Men lè w rive ou pa ka asosye l ansanm avèk kont bankè w la. Men nan tout peyi an Amerik di Sid la, ou kapab asosye, nenpòt kote ou rive, ou gen yon kont bankè, ou kapab annik asosye l avè l, ou fè tranzaksyon sou li. Ok? Si pa egzanp la, ou te Brezil, w ap vin Chili, ou te nan platfòm sa, ou gen kòb sou li, ou annik vini depi w gen yon kont bankè, ou annik vini ou reyasosye l, ou mete nimewo kont ou an sou li, epitou ou voye kòb sou li. Ok, se konsa li fèt. Si ou an Repiblik Dominikèn, sa a li p ap bon pou ou. Si w an Giyàn fransèz, li p ap bon pou ou. Si w an Ewòp, oubyen nan kontinan Ewòp yo, nan peyi ki depan de peyi Ewòp yo, ou kapab di m, m kapab envite w pou antre nan Switchshare. Switchshare lan, li vrèman bon pou peyi Ewòp yo. Epi, gen plizyè platfòm, gen anpil platfòm kriptomonè, gen plizyè milye platfòm kriptomonè. Ok, men an Amerik di Sid la, mwen konnen gen yon lòt platfòm la ki rele Orionx. Orionx lan li menm li bon anpil anpil tou, li pa touche anpil taks, epi li vrèman efikas. Men li menm li pran yon ti tan, lè w ap apwouve pyès ou a yo, li pran ozanviwon 3 jou pou yo apwouve l, pou yo asosye l ansanm avèk kont bankè w la, si labank aksepte. Men platfòm sa ki rele Bouda a li menm, li pa menm pran menm 5 minit pou li apwouve l. Epi gen yon lòt platfòm ankò ki rele Crypto Market. Men crypto market la, li menm li yon ti jan cheren anpil, crypto market la, li touche taks wo, epi li menm, wè se sa, li touche taks wo, pou tout tranzaksyon w ap fè, lè fini li menm, se gouvènman 3 peyi ki aksepte l. Se gouvènman brezilyen, gouvènman chilyen, gouvènman ajanten an. Se nan 3 sèl peyi sa yo, si w rive ou gen kont bankè, ou kapab asosye l ansanm avèk li. Men si w rive Pewou, si w rive lòt kote, ou p ap kapab asosye l. Men platfòm sa ki rele Bouda, kèlkeswa nan peyi an Amerik di Sid la ou rive, ou gen yon kont bankè, ou kapab asosye l avè l, ou pran kòb an Bitcoin, ou voye sou kont bankè la. Ou pran kòb sou kont bankè w la, ou achte Bitcoin. Ou fè nenpòt bagay ansanm avèk li, mezanmi. Gen bagay. Byen. Èske nou konnen si gouvènman ayisyen an, si yo te gen lespri, menm jan gouvènman chilyen an la, y ap envesti nan kriptomonè, Ayiti t ap sove, kòm malgre yo pa t ap fè anyen avèk lajan. Imajine w, Ayiti, yon peyi senpleman nan sèl petwòl Ayiti achte, se sèl petwòl rafine. Ki petwòl rafine Ayiti achte? Ayiti achte senpleman gaz pou mete nan machin, gazolin, dyezèl, m kapab di gaz pwopàn, bagay sa yo, enpi m kapab di lwil machin, lwil motè. Men, yo pa envesti nan petwòl brit. Yo pa envesti nan bitcoin, yo pa envesti nan lò. Men, tout gouvènman nan lòt peyi yo, yo menm, se nan bagay sa yo menm y ap envesti. Yo envesti nan yon bagay ki p ap fini. Men lè w ale w al envesti nan, w al achte petwòl rafine, petwòl sa a se machin k ap boule l, an nèk boule l, w l fini. Men lè w achte l, kote w achte l la, w tou stoke l la, l ap pran valè. Konsa, w ap wè ke w ap fè benefis sou li. Men petwòl rafine a li menm, ou pa gen benefis e valè li menm l ap pèdi. E menm jan nou wè ki jan dola ap pèdi valè, gen anpil moun la k posede anpil dola, men dola, la n ap gade byen pou nou wè yon grenn bitcoin, li vo 40 000 dola. Hein? Nan 40 000 dola, yon grenn bitcoin vo. Ou wè sa m di w la? Yon grenn Ethereum nan 7 000 dola. Sètadi, fò nou repanse bagay yo, mezanmi, ane a chanje, tout bagay chanje, men nou menm tou, pou nou eseye chanje konsèp, mezanmi. Chanje konsèp, chanje mantalite. E mwen montre nou kijan pou nou fè l deja, kijan pou nou monte sou li. M panse ke m kapab montre nou yon ti astis toujou, yon ti bagay toujou. Sa a se nan lòt biznis mwen ye a. Li menm, li rele, biznis sa a li menm li rele Timex Trading. Li se yon biznis denvestisman. Ou envesti, kòb ou envesti a sou 4 mwa, menm si w mete moun, si w mete moun w ap fè l anvan 4 mwa. Si w pa mete moun sou 4 mwa, y ap ba w 300 pousan sou kòb la. Sètadi si w te envesti 1 dola, y ap ba w 3 dola. Se konsa li menm li ye. E kòb sa ou retire l senpleman, e sa k fè ke mwen menm, m vrèman peze sou sa, Bitcoin. Chak grenn moun ou ta sipoze genyen yon kont Bitcoin. Ou p ap peye pou kreye l. Menm lè ou poko ap fè anyen avè l, kreye yon kont Bitcoin. Paske tout biznis an liy sa yo la ki genyen la, se an Bitcoin yo dakò pou fè tranzaksyon. Ok? Yo pa dakò pou an nèg peye sou kanè bank ou genyen an. W ap fè tranzaksyon an an Bitcoin, epi ou pran l an Bitcoin, ou voye l sou kanè bank ou an. Ou pran l sou kanè bank ou an, ou voye l sou kont lan, lè w pran l, lè l rive sou kont ou an, ou achte Bitcoin ansanm avèk li. Dakò? Se konsa bagay yo, yo fonksyone, mezanmi. E gen anpil abi ki ap fèt nan bagay achte Bitcoin. Chak fwa ou bay yon moun achte Bitcoin pou ou, ou konn kisa moun nan di w? Si pa egzanp la, kòb ki kapab achte pou 10 dola Bitcoin, moun nan, li fè w voye kòb pou achte 15 dola. Sètadi li gentan fè 5 dola la pou la sou ou. Se konsa, anpil moun ki ap achte Bitcoin pou moun, se sa, se konsa yo fè l. Men ou menm, jounen jodi a la, mwen montre w kijan pou kreye wallet Bitcoin pa w, ki fasil fasil. Mwen montre nou kreye sou blockchain deja. Blockchain nan li menm, ou pa ka asosye l ansanm a, ou pa ka achte sou li pandan w Chili. Pandan w Chili, ou pa ka achte sou blockchain. Men ou kapab voye Bitcoin sou li. Lè w voye Bitcoin nan sou li, ou kapab revoye Bitcoin nan sou, bay nenpòt lòt moun pou yo chanje pou ou. Paske li menm, ou p ap kapab asosye kont bankè w la ki nan Chili ansanm avèk li pou ou kapab fè tranzaksyon. Paske chak fwa mwen eseye l, yo di m konsa ke non, nan rejyon kote mwen ye a, mwen p ap kapab achte Bitcoin. Sètadi ke yo pa afilye ansanm avèk peyi sa. E sa k fè m di nou ke non, nou p ap kapab fè l sou blockchain, men platfòm sa yo, m kwè ke DG Michel gen yon videyo ki pale de bagay sa, ki pale de crypto market, ki montre nou kijan pou nou kreye crypto market, achte, fè yon pakèt bagay. Epi, gen platfòm sa ki rele Orionx, m ap mete link, m ap mete yo pou nou. Epi, Bouda, li menm, li vrèman, vrèman bon. Platfòm sa ki rele Bouda, m ap mete link lan pou nou, pou nou kapab enskri ladan. Tout moun ki Chili, ki Brezil, nou sipoze gen yon kont Bitcoin. Tanpri souple, depi ou konnen ou te mete pye w nan biznis an liy, nan biznis sou rezo, kreye yon kont Bitcoin. Yon lòt bagay ankò ki enpòtan, m t ap bliye di sa, mesye. Si m bliye di bagay sa, m t ap fè gwo, gwo, gwo erè. E, an Ayiti, gen moun ki pral di m konsa ke, bon, m pa genyen kanè bank. Kijan m ap fè pou mwen kreye kont Bitcoin an? Waw. Wi, ou kapab kreye yon kont Bitcoin. Men, lè w kreye kont Bitcoin an, ou menm ou p ap kapab, si ou pa gen kanè bank, ou p ap kapab pran kòb la. Ok? E menm jan yon moun ki kreye yon chanèl YouTube, si ou pa gen kanè bank, ou p ap kapab pran kòb sa. Men kijan w ap kapab pran kòb sa? Ou prale w ap, kòb lan, yo p ap ba ou sou kont bankè w lan, se yon atravè yon kont ki rele AdSense, kont AdSenal. Kounye a la w ale ou kreye yon kont AdSense, se konsa lè w ap fè retrè, ou fè retrè, ou solisite kòb la, yo voye l sou kont AdSense ou, ou pran kòb la sou kont AdSense ou, ou chèche yon bon zanmi w ki genyen kont bankè, ou voye l sou kont bank lan pou ou voye l sou kont bank lan epi moun nan menm li kapab resevwa kòb lan pou ou. Ebyen e konsa li ye, ou kapab antre nan biznis sa yo san ou pa genyen kont bankè, ou kapab kreye kont Bitcoin san w pa genyen kont bankè. Pa egzanp, si ou nan yon platfòm anliy, ou genyen yon kont, ou genyen yon kont Bitcoin. Kounye a la, lè w ap retire kòb, ou retire l an Bitcoin. Lè w fin retire kòb la, lè w fin retire kòb la an Bitcoin, konsa ou menm, ou ale, ou anèk, y ap di w konsa ke retire kòb. Kounye a la, w ap di kijan w ap retire l. Kounye a, ou di konsa pa Bitcoin. Y ap di w mete adrès Bitcoin ou an. Kounye a, se konsa ou menm, w ap anèk pran adrès Bitcoin ou an, w anèk mete l ladan l. Kounye a la, mete w mete l, kòb lan, li pral jwenn ou an Bitcoin. Kounye a la, ou pa gen kanè bank pou w retire kòb sa pou voye sou li. Kounye a la, mwen menm ki gen kanè bank oubyen yon lòt zanmi oubyen yon lòt bon moun ou, kounye a moun nan ap viv nan nenpòt lòt peyi, ou di, a, monchè, m ap ba w pase yon ti Bitcoin mwen, m ap ba w chanje yon ti Bitcoin mwen. Kounye a, moun nan di w konbyen w gen la, ou di tan wi. Kounye a ou di konsa, voye wallet Bitcoin an pou mwen, li voye adrès email li an ba ou. Konsa, ou menm w anèk transfere Bitcoin an ba li sou Bitcoin, sou wallet pa l la, li menm li pran Bitcoin nan, li chanje l pou ou, li bay Bitcoin nan, yo ba l dola, epi li menm dola desann sou kont, transfè a fèt sou kont bankè l la, li menm li ale l retire kòb la, swa l voye l ba ou pa transfè oubyen l voye l ba ou pa nenpòt bagay. Kounye a mezanmi, si nou pa fè lajan, si nou pa ouvri zye nou, se nou menm ki konnen. Pou 2021 sa la, m di w, pran mwa janvye a la pou rive mwa desanm, pou pi piti nan biznis online ki genyen an la, ou ta sipoze fè plis ke 50 a 60 mil dola ameriken. Wi. Sa a se sètifye, jan mwen menm m wè platfòm yo la ap evolye la, epi jan m wè Bitcoin nan ap monte a la, si ou menm ou pa fè l, se ou menm ki konnen. E konsèy mwen genyen pou nou, chak fwa ke ou wè ou genyen yon ti kòb nan men w, pa kite lajan w labank. Pran lajan, depi l rive 20 dola, achte 20 dola Bitcoin, mete l la. Si demen swa ou le, aswè a la, ou achte 20 dola Bitcoin, demen maten, ou leve, ou wè w fè 40 dola. Se yon bagay li ye, pa di l twò piti, se konsa pou w fè l. Ou achte 20 dola Bitcoin, si l monte, ou wè w fè 5 dola sou li. Li monte, ou wè demen maten ou gade ou wè ou te gen 20 dola Bitcoin, ou gade ou wè l 40, ou wè l 21 dola. Oubyen ou wè l 22 dola. Se yon bagay li ye. Men si w mete l labank, labank p ap mete kòb sou li ba ou pa jou konsa non. Mezanmi, mwen menm, m pa kwè nan lajan labank mwen menm. M pa kwè nan lajan labank. Nan lajan mwen menm m kwè, mwen menm se lajan ki ap pran valè yo. Se ladan yo m kwè. Mwen menm nan lajan elektwonik, nan petwòl. Se nan sa yo pou nou envesti. Se sa. E bon, se tou sa. M panse ke n ap fè yon ti rebrasaj ankò. Men platfòm nan, mwen di nou an, ki rele Bouda. Men ni, Bouda. Ok? Kounye a la, e pou antre ladan l, ou kapab ale pou kont ou pran l, men li pi bon lè yon moun refere w. E sa k fè ke m ap kite link mwen an, m montre nou kijan pou nou enskri deja. M ap kite link mwen an anba videyo a, d'une façon pou nou kapab enskri. Epi nenpòt sa nou manke konprann, nenpòt sa nou wè nou pa konnen, mwen menm m la, epi tou mwen menm, nou kapab kontakte mwen pou m mete nou nan biznis. Nou konnen ke m se youn nan nèg, m toujou la pou nou, e m toujou renmen envite moun nan eksperyans mwen fè. Pou m kapab konnen d'une façon pou m ka kòm yon gid pou moun nan. Ou vini la, ou klike sou sa la. Kounye a la, yo di w empezar. Sètadi ke yo di w konsa ke enskri. E sa ki empezar la. Kòm e pa enskri w ap enskri, se iniciar w ap iniciar session, m vin la, m klike sou sa la. Kounye a la, yo di m konsa iniciar session. M klike sou iniciar session. Ok, kounye a la, pandan yo di m iniciar session nan, kounye a la m vini la, m ap mete yon email. Kisa m ta mete la? M ap mete nenpòt, paske m te enskri sou plizyè la. E m ap mete youn. M ap mete yon email. M mete yon email. Epi la, m ap mete, m mete contraseña a. Bagay, otomatikman la, m fin mete contraseña a, Epi tou m vin la, m fè enter. Ok? M fè enter, se konsa mwen menm mwen rantre sou li. Rantre m rantre, m te montre nou tout bagay deja. Tout bagay byen fasil mezanmi. Tout bagay byen fasil. E se pa sèl platfòm sa ki genyen. Mwen di nou platfòm sa li rele Bouda. Gen youn ki rele pou Amerik di Sid, sa e pou moun ki nan Amerik di Sid. Gen youn ki rele Crypto Market. Crypto Market la se 3 peyi. Se si w nan 3 peyi ou kapab ladan l, se si w Brezil, si w Chili, si w an Ajantin. Men sa ki rele Bouda a li menm, nan kèlkeswa peyi ou ye an Amerik di Sid la, ou kapab ladan l. Men, si w an Ayiti, ou p ap kapab. Si w Sendomeng, ou p ap kapab kreye l. Si w Etazini, ou p ap kapab. Si w an Giyàn Fransèz, ou p ap kapab. Si e nan peyi sa yo ye, ou bezwen jwenn yon bon platfòm ki bon tou, ou kapab di m mwen menm, mwen ap ede w fè yon rechèch, mwen ap ede w jwenn yon bon platfòm ki efikas tou pou kapab antre nan biznis sa a. Sètadi, tout Bitcoin se menm bagay la. Si pa egzanp la m gen Bitcoin nan, m gen kòb sou kont mwen nan Bitcoin ki rele Bouda, ou menm ou genyen l nan Coinbase oubyen Blockchain, nou kapab fè echanj. Ou kapab voye Bitcoin sou pa m nan, m kapab voye sou pa w la. M kapab pran kòb sou pa w la, m chanje pou ou, m kapab pran sou pa, ou kapab pran sou pa m nan, ou chanje pou mwen. Men yon lòt bagay ankò ki genyen nan Bitcoin, Bitcoin an, se yon kòb, gen plizyè platfòm, chak platfòm gen yon jan yo monte Bitcoin yo, yo monte pri yo, chak platfòm gen yon jan yo desann li. Si pa egzanp la mwen menm mwen m nan Bouda, kòm m sou plizyè platfòm, epi mwen ale sou Blockchain, mwen wè Blockchain, li gen Bitcoin, li vann Bitcoin li chè. Kounye a, m vini, m vin achte l sou Bouda, mwen al revann li sou Blockchain. Kijan m revann li an? M pran l la, kounye a la, m ale m pran lòt adrès mwen genyen an, m mete l, m voye, m pran sou sa, m voye sou li, mwen ale sou lòt platfòm nan, m vann li. M tounen pran kòb la, m tounen vin achte sou sa ankò, epi m al sou platfòm nan, m revann li. Sa se eksperyans m ap montre nou la, sa se moun k ap chèche lavi, sa se moun ki vle chanje lavi yo. Se moun ki vle chanje lavi yo. Se pa moun ki kwè nan di moun, oh, a, m pa gen kòb non, men peye mwen, peye mwen, e lè m fè kòb m a ba ou l. Sa, en, en. Jezi Kris p ap vin sakrifye lavi l pou lavi, pou lèzòm ankò. Non. Gen anpil moun, se konsa yo ye. Lè w di yo, envite yo nan biznis, ou di moun nan pou l vin nan biznis, e pou l vin fè kòb, li di w konsa ke, E, monchè, m pa gen kòb la non, peye mwen, ou pa ka, peye mwen non, lè m fè kòb m a, lè m fè kòb m a ba ou l. Sa k pou di m si w ap fè kòb? Ou gen dwa vini ou pa fè kòb, paske sa k fè m di w sa, lè w al lekòl, pwofesè lekòl la, li bay egzamen, li bay tout moun nòt pou tout moun pase. Men, se pa tout moun ki al lekòl ki ap arive tèmine etid klasik yo non. Non, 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 gen moun ki ap rive nan wout ki kanpe, gen moun gen matyè ki p ap pase ladan l. Se sa. Afè moun ap di w konsa ke, a monchè, m pa gen kòb ditou, monchè, m ta renmen antre ladan. Biznis sa yo pa gen bagay konsa. Lè w wè moun nan di w sa, se renmen l ta renmen si ou te ka pèdi, si w ap pèdi pou e sèl ou menm ki pou pèdi. Pou li menm pou l pa pèdi. Ebyen zanmi m, mwen montre w chemen sa a. Mwen montre w platfòm sa a. Li rele Bouda. Ou kapab ale, ou kreye yon kont Bitcoin ladan. Si w Brezil, si w Chili, si w nan tout kontinan Amerik di Sid la nèt, ou kapab ladan. Epi, si ou pa gen lajan pou achte Bitcoin, men obligatwaman fò w achte yon ti Bitcoin, pase pou w antre nan platfòm sa yo, pou pi piti, fò w kòmanse avèk 25 dola. Kounye a la, avèk 25 dola, ou achte Bitcoin, ou achte 25 dola Bitcoin, ou kòmanse pou pi piti. 25 dola, w ap kapab achte Bitcoin pou voye sou wallet ou a, pou w kapab kòmanse nan biznis lan. Kounye a la, lè w fin achte, lè w fin achte Bitcoin nan, kounye a la, ou fin transfere kòb la, ou achte Bitcoin, epi konsa, w ale, ou vin chanje kòb, ou vin achte Bitcoin, oubyen w achte Ethereum, kounye a w vin antre nan platfòm nan. Kounye a, lè w vin antre nan platfòm nan, kounye a la, kòb ou ap vin miltipliye, kounye a w ap vin gen Bitcoin toutan. Se moun k ap vin di w, monchè, pase m yon ti, pase m pou 100 dola Bitcoin non. Monchè, ban m pou 1000 dola Bitcoin non. Ban m pou 2000 dola. Ou menm k ap di non, m pa genyen pou m vann. Pase jounen jodi a la, m konnen gen anpil moun la ki genyen Bitcoin, menm si w mande l achte, l ap di w non, l p ap vann ou. Paske li menm, li bezwen fè komès Bitcoin, li bezwen vann Bitcoin, li p ap vann ou Bitcoin, menm lè ou wè ke moun sa li te genyen Bitcoin. Imajine w Bitcoin nan se monte l ap monte, m dakò ak moun nan, Bitcoin se monte l ap monte. Lè moun nan vann ou Bitcoin nan la, kounye a li menm li nan defisi li ye, li pral retounen reachte ankò? Non, li p ap kapab vann ou. E men ou menm, ou pa bezwen mande yon moun pou moun nan vann ou. Antre sou platfòm nan, m moutre w kijan pou kreye platfòm, m moutre w kijan pou enskri, tout bagay, montre w tout sa ki genyen sou li, rantre sou platfòm nan, kreye kont Bitcoin ou, tout sa w wè w manke konprann ladan l, ou kapab rele m fè screenshot li, mande m, mwen menm m ap esplike w men kijan bagay yo yo fonksyone. Answit, Lòske ou fin antre ladan, ou bezwen pwosede Bitcoin, kounye a la, vin di m konsa ke Don Delson, monchè, m tande w ap pale de yon seri de ti biznis la, genyen la ou ka kòmanse avèk 25 dola ameriken, ou ka fè 300%, ban m youn ladan yo. Kounye a la, se konsa mwen menm, m ap di w men ki biznis pou w kapab rantre ladan pou nou vin fè kòb nou ansanm. Mèsi.